ke depamanman a lè w ap gade videyo a. E nou pral montre w kòman yon endividi li menm li rive sou plas dam Okap, sou plas dam Okap la, li menm li moute anlè sou plas dam devan katredal la. Li moute, li kraze gwo estati Papa Desalin nan, epi lapolis arive mete men sou li. Anplis, y ap poze l kesyon, l ap reponn. Li di li menm, se grangou li grangou ap fè li menm, li vini vin kraze estati Papa Desalin. An mezanmi, malè w gade videyo a, ou ka toujou pataje l, abòne l avèk Sony 509 pou plis enfòmasyon. E nou pral demontre w endividi a, lapolis te arive mete men sou li, e nou n ap montre w gwo estati Papa Desalin nan e endividi a te arive kraze, e nou pral montre w kòman lapolis ap poze l kesyon, kòman l ap depale, kòmsi se fou li fou. Men mezanmi, ou ka toujou pataje l, abòne l pou plis enfòmasyon. Kèlkeswa kote w ye w ap gade videyo a, ou ka toujou pataje l, abòne l pou plis enfòmasyon. E depi w branche sou Sony 509, w ap ka toujou jwenn pi bon enfòmasyon nan kay la. Ebyen, rete branche, n ap vin ak plis enfòmasyon pou ou. E nou pral montre w kòman lapolis li menm pral poze l kesyon. Peyi, yon sèl frè a nou, nou ka ini, men sepandan tout moun yo di yon boul bèl kapab soti Gwasimal. Lè m rive Gwasimal, yo di m non, mal pa dous. M di bon, si mal pa dous, ou pa kab fè mal. Bon, nou ka ini nou. Mal pa dous men se youn. Konsa bagay yo ye. Kòman w rele? M te la yè, jodi a m ap Kòman w rele? Kòman w rele? Non, yo pa janm ale kote Gwasimal. Kòman w rele? M t al Gwasimal kanmenm. Misye konn sa l fè a trè byen, tande bay. Bravo. Ki zòn nou soti? Gwasimal. Gwasimal? Wi, pou. Gwasimal pou ki zòn? Pou zòn Bawon, non, zòn, non, se kote yo fè pitit mi, non. Pa bon, bòs. Misye konn sa l fè a trè byen. Zòn yo rele. Di bon, si mal pa dous, ou pa kab fè mal. Bon, nou ka ini nou. Mal pa dous men se youn. Konsa bagay yo ye. Kòman w rele? M te la yè, jodi a m ap Kòman w rele? Kòman w rele? Non, yo pa janm ale kote Gwasimal. Kòman w rele? M t al Gwasimal kanmenm. Misye konn sa l fè a trè byen, tande bay. Bravo. Ki zòn nou soti? Gwasimal. Gwasimal? Wi, pou. Gwasimal pou ki zòn? Pou zòn Bawon, non, zòn, non, se kote yo fè pitit mi, non. Pa bon, bòs. Misye konn sa l fè a trè byen. Zòn yo rele Sen Michèl? Piyon, Piyon pou Sen Michèl, pou ale antre, Se la ou soti? Se la ou danse chan. Pou m soti Gwasimal, lè w ap travèse larivyè pou antre Piyon. Se sa. Kiyès ou konn fè sa? Chantè a pa Pòtoprens. Ki moun ki chante menm? M pa sonje moun nan. Monchè, kon misye bon. Lajan menm, se lè li rive Gwasimal, yo bay pote yon chay sou tèt li, bon. Laj ou, laj ou. Misye yon gwo, li tèlman gwo. Bon, l ap li, yo konn mouton bourikade. Lè l tounen cheval, lè y ap batay, se lougawou gason ak lougawou fanm, y ap goumen, se bèl bagay. Bon, si se pa konsa, w t ap pran peyi a, mesye. Èske w konn sa w fè a, se w ekip gason? Non, m grangou, m grangou. Men, sepandan, tout moun yo di yon boul bèl kapab soti Gwasimal. Lè m rive Gwasimal, yo di m non, mal pa dous. M di, bon, si mal pa dous, ou pa kab fè mal. Bon, nou ka ini nou. Mal pa dous men se youn. Konsa bagay yo ye. Kòman w rele? M te la yè, jodi a m ap Kòman w rele? Kòman w rele? Non, yo pa janm ale kote Gwasimal. Kòman w rele? M t al Gwasimal kanmenm. Misye konn sa l fè a trè byen, tande bay. Bravo. Ki zòn nou soti? Gwasimal. Gwasimal? Wi, pou. Gwasimal pou ki zòn? Pou zòn Bawon, non, zòn, non, se kote yo fè pitit mi, non. Pa bon, bòs. Misye konn sa l fè a trè byen. Zòn yo rele Sen Michèl? Piyon, Piyon pou Sen Michèl, pou ale antre, Se la ou soti? Se la ou danse chan. Pou m soti Gwasimal, lè w ap travèse larivyè pou antre Piyon. Se sa. Kiyès ou konn fè sa? Chante a pa Pòtoprens. Pou ki rezon? E m ki chante menm? Pa sonje moun nan. Monchè, kon misye bon. Lajay menm, se lè li rive Gwasimal, yo bay pote yon chay sou tèt li, bon. Laj ou, laj ou. Wi, se yon gwo. Li tèlman gwo. Bon, la, li klè, yo konn mouton bourikade. Lè l tounen cheval, lè y ap batay, se lougawou gason ak lougawou fanm, y ap goumen, se bèl bagay. Bon, si se pa konsa, yo t ap pran peyi a, mesye. Èske w konn sa w fè a sou ekip David? Non, m grangou, m grangou, ban m yon ti manje pou m manje. Èske ou pa wè yonn sanble lòt? Moun k ap mete zam nan men moun geto yo, k ap ankouraje vyolans yo, se men sa yo ki pou koupe avan. Lè men sa yo koupe, nou p ap wè vyolans ankò nan katye popilè yo. Paske nou rekonèt se gwo otorite yo, mesye boujwa yo, mesye politik yo ki lage men zam nan men moun nan atravè tout peyi a. M sonje lè m te senatè de la Repiblik, m t ap rele anmwe pou yon bato zam ki te antre Senmak, direktè polis lan, Godson ki te la, okontrè l t ap trake m. Maten an, nou vin la a, se pou n bay yon modòd. Modòd lan ki sa l ye? Nou fè apèl a peyi an, a jenès lan, a pèp ayisyen an toupatou kote yo ye nan peyi etranje, e pawòl sa a l ap fè wout li. Paske nou te mande 1 pou dola a bese, 2 lè yo voye yon kòb ba yon fanmi ann Ayiti, paske pi fò bagay anndan peyi an se an dola ameriken yo fè l. Menm Digicel mande pou nou peye yon seri de plan n ap mete sou telefòn nou an dola ameriken. Si tout bon vre, yo voye 200 dola ameriken ba w pou fè yon bagay ann Ayiti, y ap ba w goud pou li, epi ou pral reyachte l nan men yo. Ou wè bagay sa a, se yon mank dega a lentèlijans pèp ayisyen an. Nou, pitit Desalin, m retire chapo m pou m salye jounalis yo ki la nan sal la jodi a. M remèsye nou pou kisa? Lè n t ap pale, nou te kite vwa a pase. Se vre, sistèm bankè lan te itilize yon seri de moun k ap fè emisyon kontre nou, men jenès lan, gen jounalis tou ki gen. Sua equipe tem trabalho para entregar. Com Monday.com é fácil, legal e simples. Basta adicionar, seja uma equipe pequena ou uma grande empresa, todos vão saber. Yo peye 50 baril petwòl. On baril gen 42 galon ladan l. 50 baril. Jodi an, lè w pran 50 baril lan, yon baril gen 42 galon, ou miltipliye l 50 000 miltipliye pa 42, sa ba w 2 milyon 100, 2 milyon 100 mil, ok, 2 milyon 100 mil galon gaz. Èske sa ka kenbe yon peyi? Ou wè sa se grav. Koulye a, koulye a, men bato a ale. Leta ayisyen poko gen kòb pou l fè kòmand. Lè w fè kòmand lan, li pral pran 8 jou pou l rive. Ou sèlman gen gaz ki ka ba w 3 jou la. Pase gon ti rès gaz, se Chérif Abdallah ki k ap dirije l la. Koulye a, otomatikman, ou pral pran 8 jou pou gaz lan rive, menm lè w peye l, se 8 jou l pral pran. Koulye a, ou p ap gen gaz pou lapolis nasyonal, ensekirite, ou p ap gen gaz pou Digicel, sa vle di kisa? Moun p ap ka pale nan telefòn, ou p ap gen gaz pou Sogener ni Ipower, p ap gen kouran. Deja gon blackout. Non, non, la, gon ti, l ap pi grav toujou. L ap pi grav. Ou p ap gen gaz pou transpò, manje pral rete kote yo pral gate. Ou p ap gen gaz pou lopital, e pou pwofesè lekòl yo al fè kou, lekòl pral kanpe. Sa vle di, m tande moun t ap plenyen lè m t ap pale pou kesyon grèv, eben, se koulye a n ap pral gen yon grèv natirèl, e se pouvwa a menm k ap bay li. E sa k fè nou di w, nou pa pral rantre nan dyalòg, paske m kwè nou pral rive nan kafou. Jovenel Moïse pral kapitile, li p ap ka rete. Kounye a, senatè, nou enimere pwoblèm yo. Kòman sòti? Èske pa gen solisyon? On sèl solisyon ki genyen, on sèl solisyon. Se pa paske m. Leisman, e pou yo pran, e pou yo ka, bon, e reprann e kakas lan, epi pou yo refè estati a, mete l nan plas li. E diviz sa kounye a la, pou kounye a la kote li ye? Li nan meri a, jij la pran deklarasyon l, aprè sa, lapolis ap kondwi e pou l pase devan jij natirèl li, paske nou menm nou pa ka kenbe l nan meri a. Men ou menm, kòman w konprann sa k pase la a? Bon, e kòman m konprann li? Bon, si mesye a pou moun ki distrè, m pa konn moun, men nan tèt la pral monte anlè a pou l al jete estati e sekwe l jiskaske li kraze l. Se yon moun ki, daprè mwen, e a lèy ni ki pa byen nan tèt. Dakò, mèsi. Dakò. Men yo retire Desalin 2 fwa. Yo mechan vre. Aprè sa, lapolis ap kondwi. Ka eksplike nou sa k pase la? Bon, e mwen menm, kòm dabitid, mwen te nan biwo, nou te an plèn reyinyon. Epi gen 2 sitwayen ki rele m nan telefòn ki di m me gon mesye ki jete estati Desalin nan. Epi nou menm kòm nan atribisyon nou, ou konnen, nou menm nou rele jij de pè, nou fè konsta, epi nou rele ISPAN, e pou yo pran, pou yo ka, bon, reprann kakas lan, epi pou yo refè estati a, mete l nan plas li. Endividi sa kounye a la, pou kounye a kote l ye? Li nan meri a. Jij la pran deklarasyon l, aprè sa, lapolis ap kondwi e pou l pase devan jij natirèl li, paske nou menm nou pa ka kenbe l nan meri a. Men ou menm, kòman w konprann sa k pase la a? Bon, kòman m konprann li? Bon, si mesye a pou moun ki distrè, m pa konn moun, men nan tèt la pral monte anlè a pou l al jete estati e sekwe l jiskaske li kraze l. Se yon moun ki, daprè mwen, e a lèy ni ki pa byen nan tèt. Dakò, mèsi. Dakò. Men yo retire Desalin 2 fwa. Yo mechan vre. Ki kote brigad yo te ye? Non, se kote yo fè pitit mi, non. Nan tèt. Dakò, mèsi. Dakò. Men yo retire Desalin 2 fwa. Yo mechan vre. Se la ou soti? Nou te an plèn reyinyon, epi gen 2 sitwayen ki rele m nan telefòn ki di m me gon mesye ki jete estati Desalin nan. Epi nou menm kòm nan atribisyon nou, ou konnen, nou menm nou rele jij de pè, nou fè konsta, epi nou rele ISPAN, e pou yo pran, pou yo ka, bon, reprann kakas lan, epi pou yo refè estati a, mete l nan plas li. Endividi sa kounye a la, pou kounye a kote l ye? Li nan meri a, jij la pran deklarasyon l, aprè sa, lapolis ap kondwi e pou l pase devan jij natirèl li, paske nou menm nou pa ka kenbe l nan meri a. Men ou menm, kòman w konprann sa k pase la a? Bon, kòman m konprann li? Bon, si mesye a pou moun ki distrè, m pa konn moun, men nan tèt la pral monte anlè a pou l al jete estati e sekwe l jiskaske li kraze l. Se yon moun ki, daprè mwen, e a lèy ni ki pa byen nan tèt. Dakò, mèsi. Dakò. Men yo retire Desalin 2 fwa. Yo mechan vre. Ki zòn nou soti? Jounalis yo a mande kiyès ki t ap siveye, ki kote brigad yo te ye. Kote yo fè pitit mi, non? Pa bon, bòs. Misye konn sa l fè a. Zòn yo rele Sen Michèl? Piyon, Piyon pou Sen Michèl pou ale antre rantre. Se la ou soti? Se la ou danse chan. Wi, m soti Gwasimal, lè w ap travèse larivyè pou antre Piyon. Se sa. Ki rezon pou fè sa? Chante a pa Pòtoprens. Ki moun ki chante menm? Pa sonje moun nan. Monchè, kon misye bon. Se vilaj ou. Lajan menm, se lè yo rive Gwasimal, yo bay pote yon chay sou tèt li bon. Laj ou, laj ou. Ki laj ou? Misye yon gwo, li tèlman gwo. Bon, la li klè, yo konn mouton bourikade. Lè l tounen cheval, lè y ap batay, se lougawou gason ak lougawou fanm, lè y ap goumen se bèl bagay. Bon, si se pa konsa ou t ap pran peyi a, mesye. Èske w konn sa w fè a sou non ekip David? Non, m grangou, m grangou, ban m yon ti manje pou m manje silvouplè. Paske m pral bawon ankò.